Salut tout moun, kòman nou ye? M salye tout moun maten an. M swete ke nou te dòmi trè byen. M swete ke nou pase yon, m swete ke nou te dòmi trè byen epi e pou jounen an e kòmanse trè byen pou nou menm. Jodi a kisa m vle pale ansanm avèk tout moun ki branche, ki ap gade Ronald Tima, direktè Ronald Tima. Ebyen, nou vle felisite tout medam yo ki fè manje pou mari yo, pou pitit yo. Donk, li toujou bon, mesye, e sitou gason yo ki branche, k ap gade la, li toujou bon. Li toujou bon, mwen m trè apresye sa. Lè yon fi kanpe, l ap fè manje e pou ou menm. Donk, sa se yon bagay ki ekstraòdinè. Donk, pou kanpe, pou apresye e travay sa ke moun nan li menm li fè. Paske lè moun nan kanpe sou devan fou, li fè cho, ou konprann, donk, l ap fè manje pou ou menm, donk, fòk ou apresye sa. E li toujou bon tou, e lè ke moun nan l ap kuit manje a, donk ou menm pa jis, you know, chita la, ou konprann, si moun nan voye w la, al achte, ou konprann, al fè market avèk li, pou kapab fè manje, donk, al fè sa, ou konprann, al fè sa, e nan sans ou ankouraje moun nan, donk, pandan moun nan ap fè manje a, ou menm, si w kapab clean, clean, ou konprann sa m di w la, e pa gon pwoblèm nan sa, pou nèg la pran pòz, bon, kwè, mwen se pastè, mwen se dyak, mwen se evanjelis, mwen se atis, ou konprann, donk, non, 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 pa gen tout bagay sa, donk, moun nan kanpe li menm pou tèt pa l, li kanpe, l ap fè manje, l ap kuit manje pou menm, l ap pran chalè dife a, donk, il fo ke ou menm tou ou kapab fè yon bagay, fè yon diferans, ede l nan sa ke l ap fè a. Si se achte, ou kapab al achte piman, al achte lwil, al achte manje, donk, ale al fè sa. Donk, pandan moun ap kuit la tou, e si w kapab ede l, ba l yon kout men, ki vrèman bon, ou konprann? Ki vrèman bon, paske, e pa sèlman rete la pou ap tann manje a, ou konprann, pou chita, ou konprann, pou chita ap tann manje a, epi moun nan menm, e l ap pran, l ap boule, ou konprann, donk, sa, non, se, mesye, nou kapab ede. Ou gen dwa pa konn fè manje, men gen bagay ke ou kapab kontribye, gen bagay ke ou kapab fè, nan sans sa ap ankouraje moun nan. Epi, youn nan bagay ki trè, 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 trè enpòtan tou. Youn nan bagay ki trè enpòtan, mesye, e nou menm tou medam tou di mari nou sa. Trè enpòtan. Aprann apresye, aprann di. Kèlkeswa moun ke li ye, si se madanm ou, si se sè ou, si se pitit ou, si se, e kèlkeswa moun nan, li moun nan fè manje pou ou, aprann di moun nan, thank you, mèsi pou manje a ke ou fè a. Paske, se yon bagay ki ekstraòdinè, moun nan kanpe tout. Bon, m pa konn, gen de nèg ki gen menm plizyè ane, plizyè mwa, pa janm kanpe pou l di, cheri, ou te fè yon manje la, manje a gou wi, cheri. Men, mèsi bokou, mèsi pou manje a. Ou konn pou pa pou anbrase moun nan pou di mèsi pou manje a ke ou fè pou mwen. Paske se yon gwo bagay sa ye, moun nan kanpe l fè manje e pou menm. Donk, aprann apresye e jan de bagay sa yo. Pafwa, ou pa bezwen tann, you know, se lè w pote flè sèlman pou apresye sa, se flè a k ap fè moun nan kontan. Non, lè moun nan kanpe l fè manje pou menm, donk moun ap, lè w kanpe pou di moun nan, thank you very much, you know, for the food that you made for me. Sa fè kè moun nan kontan. Donk, sa non pa sèlman ou menm w ap aprann sa, ebyen timoun ou, pitit ou, w ap aprann li tou, lè l lakay li, lè madanm li fè manje pou li, lè moun fè manje pou li menm, pou l apresye e sa moun nan fè. Menm nan restoran, lè m al nan restoran, e, you know, m apresye, m di moun yo mèsi pou manje a ke yo menm yo fè, paske, kanpe devan yon fou ap fè manje, pran chalè, e pafwa moun nan gen dwa brile, ou konprann sa m di w lan, grès gen dwa vole sou li menm, e bay chodyè manje a te kapab tonbe sou li menm, donk, li aksepte, ou konprann, pou l ap fè sa, e, donk, apresye sa, apresye lè moun fè sa tou. Donk, pafwa tou, mesye, gen de nèg, depi nèg la pa jwenn manje a, li sèlman kontante de fache pou l fache, paske tèl manje pa fèt. Men lè manje yo konn fèt tou, èske ou konn apresye lè manje yo fèt? Èske ou konn ap plede di mèsi? Ou konprann? Donk, se la pou wè valè, enpòtans yon bagay lè moun nan fè sa. E pou m gade, gen moun ki di, se si li pa janm fè manje. Bon, si moun nan, si w gon fi nan men w oubyen yon moun li pa janm fè manje, donk sa li menm ou gen pwoblèm la, ou konprann? Donk sa, I don't know, man, ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm brother, si moun nan pa janm fè manje. Donk, men si l pa janm fè manje, gen yon pwoblèm ki poz, ki koz ki fè l pa janm fè manje, donk ou kapab. chita kominike avèk moun nan, sa k fè l pa konn fè manje. Konsa tou, gen de fi, moun nan gen dwa pa konn fè tout kalite manje, men gen de manje moun nan bon ladann, donk yo apresye sa, ou konprann sa m di w lan. Konsa tou, si moun nan pa konn, gen dwa pa konn fè manje nèt, donk pou yon ti tan, ap apresye sa l kapab fè ki byen yo, ou konprann sa m di w, pa jis parèt, you know, pou kritike de sa l, you know, pa konn fè yo, ou konprann sa m di w, epi sa l konn fè yo tou, ou pa janm apresye. Non, ou kapab fè sa, apresye tout sa l fè yo, apresye. Apresye tout sa l fè ki bon yo, apresye yo. Epi sa l fè ki pa bon yo tou, pran pasyans ansanm avèk li, ou konprann, donk pou jiskaske li kapab konn fè manje byen, ou konprann? Paske m garanti w, medam ayisyèn yo konn fè manje. Ou konprann sa m di w la? Moun nan gen dwa pa ka fè tout kalite manje, men medam ayisyèn yo menm m konnen yo konn fè manje. Donk se sa fè ke m ap di tout mesye apresye sa, apresye e lè medam yo kanpe ap fè manje. E m ap di sa tou, m te di sa talè a, kèlkeswa moun ke ou ye a, menm si w te yon doktè, enjenyè, pastè, evanjelis, atis, e lè yon fi kanpe fè manje pou ou menm fòk ou apresye sa, fòk ou remèsye l, fòk ou vin bo l, ba l yon hug, kèlkeswa moun ki li ki fè manje pou ou a, apresye sa, paske se yon sakrifis moun nan fè pou l kanpe devan fou a, ap fè manje pou ou menm. Donk, lòt bagay ke ou kapab fè pou li menm. Ou gen dwa lave veso pou li menm, oubyen ou gen dwa ede l clean. Sa pa vle di lefètke ou se yon doktè, ou se yon pastè, e yon evanjelis, ou se yon atis, ou pa ka fè sa. Non, ou atis, se lè w devan piblik ou deyò. Men lè w anndan lakay ou, se yon frè, ou se yon mari, ou se yon papa, whatever sa w ye a, donk ou se yon mari, ou se yon papa, donk anndan kay la, ou dwe wè bagay yo. Si w se yon pastè, lè w devan legliz ou, devan chè legliz ou, devan asanble, ou se yon pastè. Donk ou gen bib ou nan men, men lè w anndan lakay la, ou se yon mari, ou se yon zanmi tou. Donk ou dwe kanpe, pa kenbe bib la nan men parèt, lapè Bondye avèk nou, se non. Lè w anndan fwaye w, lè w anndan lakay ou, se yon mari, al pran chodyè w, lave chodyè w tou. Donk sa pa vle di lefètke ou kanpe w ap lave chodyè, e sa fè w pa pastè pou sa, sa fè w pa dyak pou sa, sa fè w pa evanjelis pou sa, sa fè w pa atis pou sa. Non, lè w atis lan, ou se yon atis, lè w devan piblik ou deyò. Lè w ap chante oubyen lè w ap fè sinema, whatever sa w ap fè a, ou se atis deyò. Lè w anndan lakay ou, se yon mari, ou se yon papa, ou se yon zanmi. Kanpe pou ede patnè w la. Ou gen dwa pa ka kuit manje a, donk se lave ou ka lave chodyè w, lave chodyè w. Ou gen dwa pa ka lave chodyè w, oubyen ou kapab siye atè a, siye atè a. Ou gen dwa pa ka siye, men si moun nan voye w al achte manje, donk al achte bagay yo pou fè manje. Gen de nèg ki vrèman nan sans, eskize m di sa, ki vrèman enbesil nan sans sa. Paske pafwa moun nan gen dwa di w al achte tèl bagay pou l fè manje. Kounye a ou kanpe, w ap di non, e mwen menm, kiyès ki pral achte a? Mwen menm, m pa pral achte bagay. Pou kiyès manje a pral fèt? Se pa pou ou menm? Kiyès ki pral manje manje a? Kiyès lè manje a vin gou ki pral kòmanse di nou, di w, manje a bon wi. Non, men fòk ou ede moun nan, mezanmi. Si moun nan li menm l ap ede w. Paske medam yo fè anpil sakrifis. Mezanmi, medam, anpil respè pou nou menm. Mwen, m bat bravo pou nou menm. Sitou nou medam ayisyèn mwen. Sa fè m renmen medam ayisyèn mwen yo anpil. M renmen yo anpil paske anpil, m p ap di tout non, men anpil nan medam amerikèn yo, y ap voye nan fast food. Ou wè sa m di w la, y ap voye nan fast food, manje k ap detwi. Epi medam ayisyèn yo ap fè ti manje pou menm, bon ti lalo, bon ti krab, bon ti bouyon. Mezanmi, apresye sa, mezanmi. Ou konn, apresye medam ayisyèn yo pou tout talan, pou tout, anpil respè pou nou menm medam, pou sa ke nou menm nou fè nan kominote a. Donk, mwen menm m apresye sa anpil. E lè medam yo kanpe ap fè tout bann bagay sa, donk se yon sakrifis. Medam nan se li ki kanpe. Li menm ki al achte. Li menm ki ap tranpe vyann nan. Li menm ki kanpe pou ap siye. Li menm ki ap drese manje ankò. Apre sa, li menm ki pral lave veso ankò. Ou konprann? Donk, ou menm ou pa la pou fè anyen. Bon, kisa w itil? Si w pa fè anyen, kisa w itil? M konprann sa, ou gen dwa pa konn fè manje. Ou gen dwa pa ka fè manje. Men gen yon bagay ou kapab fè. Ou konprann? Si moun nan voye w al achte, al achte pou manje yo kapab fèt. Sa vle di se ou k ap manje l. Ou gen dwa, si w pa ka al achte, men lave veso. Si w pa ka lave veso, chèche yon jan pran mòp la clean. Pa jis pran pil vant ou chita devan televizyon epi ap tann manje fèt, epi ou menm ou pa kapab, ou pa ka itil anyen. Non! Non! Mwen m di sa mesye, afè pastè a, se lè w devan chè legliz ou. Afè atis lan, evanjelis la, se lè w devan piblik ou. Men lè se lakay ou ke ou ye, donk kanpe ede patnè w la pou ap fè manje. Ou konprann sa m di w la? Pandan li menm l ap fè manje, chèche yon bagay. Menm yon ti dlo, pote yon ti dlo, di cheri, bwè sa, bwè ti dlo sa. M konnen devan cho a, devan fou a li menm li fè cho. Cheri, pran ti bagay sa pou bwè. Menm si se manman w, menm si se pitit ou, di l pran sa, cheri, ou konnen, goute sa toujou, goute sa toujou. Ou konprann, paske gen de moun yo, lè yo fin fè manje, si tèlman moun nan pran sant manje a, menm manje a, li pa ka manje ankò, paske li gentan pran sant manje a twòp. Èske w konprann sa m di w la? Donk moun sa al chita, paske li gentan pran sant manje a twòp. Non, gen bagay ou kapab ede, gen bagay ou kapab fè. An nou travay ansanm. Paske pafwa anpil nan relasyon yo gen pwoblèm. Se paske nou pa kolabore ansanm, nou pa travay ansanm, youn pa sipòte lòt, de ke nou plis kanpe pou nou kritike e de sa moun nan fè ki mal la, men nou pa kanpe pou nou aplodi, apresye de sa l fè ki byen an. Donk, mezanmi, m di nou sa, e m wè sa anpil, menm anndan legliz, e rezon ki fè m fokis sou anndan legliz anpil la, m son frè legliz, e paske m konn souvan wè sa, souvan wè sa, frè yo, mesye yo pran pòz, you know, twò, twòp, twòp, you know, twò, twò, twò gwo pwotestan yo, konprann sa m di w la, yo pa ka nan lave chodyè, se frè li ye kanpe, konprann sa m di w la, oubyen atis ayisyen yo, gen anpil nan atis gason ayisyen yo, nèg yo konn santi yo twò wo, konprann sa m di w la, yo pa ka nan kanpe devan chodyè, ou gen dwa pa ka kuit, m di sa, ou gen dwa pa ka kuit, men sa w kapab fè a, fè l avèk patnè w la, paske se pou ou l ap fè. Medam, mwen apresye nou, e donk kontinye fè sa n ap fè a, di mari nou, tout nèg, lè yo fin fè yon manje, medam, m ap di nou sa byen, m ap di nou sa byen, m ap di nou sa byen, si gon pwoblèm epi vin jwenn nou. Medam, m ap di nou sa, lè nou fin fè manje pou yon nèg, nèg la kanpe l manje manje a, depi nèg la pa di nou mèsi, pa fè manje next day. Gade kisa l ap fè. Pa fè manje nan next day ankò, nan lòt jou k ap vini. Pa fè manje pou li menm. Paske si w kanpe w fè tout bagay sa, jis yon ti mèsi pou nou pa ka di w, ebyen poukisa w la? Yon mèsi pou nou pa ka vin apresye w, bon, bon hug pou di cheri, thank you for the food, thank you, you made the food, it's so great, the food is good. Bon, si moun nan pa ka vin di w mèsi, ebyen, al nan restoran, al nan fast food, al nan McDonald's, al nan Burger King, al plen vant ou avèk vye bagay, you know, French fries k ap fè w malad. Lè moun nan kanpe sou, si sa ou pa ka kanpe pou di, mèsi, mèsi cheri, mèsi, manje a bon, manje a gou. Oh, ou sèlman kanpe vin manje plen vant ou manje, epi ou pa fè anyen. Non! Non, donk, se sa m te gen pou m di nou maten an. Donk, medam, m swete ke nou kontinye fè sa n ap fè a. E anpil respè pou nou menm, anpil medam ayisyèn yo, m wè anpil nan nou, nou konn fè manje. M konnen medam ayisyèn yo nou fò nan fè manje, m renmen sa. E kontinye konsa, e paske nou pa fi ki renmen ap bay nèg, you know, gason ayisyen manje yon pakèt bann bay fast food k ap fè yo vin gen pwoblèm demen, ou konprann. Donk, m renmen sa, medam, medam ayisyèn yo, respè pou nou menm. Love, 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 love. God bless you all.